pale de dyalòg an jeneral, de demokrat nou ye, nou tout, nou vle dyalòg. Men konstitisyon an pa ka di ke manda prezidan fini, pou prezidan ap rele moun, ap rele moun an kachèt, voye moun bò kot lòt moun pou bay djòb. Sa sa vle di? Se sa prezidan an rele dyalòg la wi. Li rele on moun akote, li fè vin jwenn on manm nan on pati, epi li di m ap ofri w minis, m ap ofri w premye minis, m ap ofri w sekretè deta, oubyen m ap ba w on ti kòb pou finanse on pwojè. Hein? Tout tan gen de moun k ap vin kote m nan lòt gwoup ki di ke prezidan an di, men sa l ap ofri. Se pa dyalòg sa nou di. Sa nou di, chita pale a dwe respekte la lwa e la konstitisyon. Le jou ke Jovenel Moïse di l ap pale selon le kad legal e konstitisyonèl, don l'article 134.2, pa gen pwoblèm non. Se sa fè, depi l di l ap pale selon konstitisyon an, respect de l'article 134.2, ou wè gen anpil moun ki di départ ordonné. Se pa yon kesyon de lopozisyon. Se pa yon kesyon de on moun. Se yon kesyon de la souveraineté populaire qui réside dans l'ensemble des citoyens. E souveraineté populaire sa a, se l'ensemble des citoyens ki dwe egzèse l. Li egzèse l, li gen yon konstitisyon, li di men kòman pou yo chanje konstitisyon an. Jodi a gen on moun ki se yon konstitisyon derive, sa vle di ki derive de la constitution de 1987, donk ki te dwe respekte l, ki prete sèman sou li, ki di l ap fè yon lòt bagay. Se kankou m ka di w jodi a, gen yon antrepriz, yo mete yon moun ki pou jere antrepriz la, epi moun sa a di, m p ap respekte okenn lwa nan antrepriz la ankò. Donk se lansanm dè aksyonè ki dwe regle pwoblèm lan. Lansanm dè sitwayen, se lansanm dè aksyonè ki responsab peyi a. Donk jodi a, si gen yon moun ki di ke li pral fè yon bagay, li prale pou l fè referandòm, ebyen, a pati de se moman, mwen panse ke le pèp dwa reyajir. E nou wè kòman pèp la kòmanse reyaji, kòmanse reyaji. N ap di pèp la kontinye reyaji, paske gen UNOPS ki gen kòb pèp la nan men n, 7 milyon dola, pou ke li fè referandòm, pandan ke Nasyonzini di referandòm lan, li pa enklizif, li pa patisipatif. Donk nou mande pèp la al devan biwo UNOPS yo mande pou kiyès y ap fè referandòm lan. Nou mande pèp la al bò kot Nasyonzini, le PNUD, mande pou kiyès y ap fè referandòm lan. 20 milyon k nan men n nan, pito l remèt li nan kès Leta ayisyen. Gon lòt 20 milyon dola ki debloke pou kep la, ebyen se yon kòb ki pa pase ni pa Cour des comptes, ke nèg yo ap depanse nan pèdiyèm, yon lòt gagòt ankò. E tout moun yo gen pou reponn de depans sa yo. Donk nan sans sa, m panse ke la crise va être résolue lorsque l'ensemble des citoyens détenant la souveraineté populaire pral di stop, yo pa aksepte bagay sa.